Mwen salye nou frè m avèk sè m yo, ke gras Senyè Jezi Kris nou an kapab avèk nou plènman. Nou pral fè yon ti pale de pasyans, ki se yon vèti ki trè enpòtan e ki genyen anndan li twa eleman ke yo menm tou nou kapab konsidere kòm de vèti e ki tout trè trè enpòtan pou yon disip de Jezi Kris ta devlope lakay li pandan l ap sèvi Bondye. Rapidman, si n ap defini pasyans, nou jwenn plizyè diksyonè ki fè sa, ki defini li a twa nivo. Nou pral li pou ou selon diksyonè Lefrancais, men gen Petit Larousse Illustré an tou ki bay menm definisyon yo oubyen ki defini l tou a twa nivo sa yo tou menm jan an. Donk pou kòm sous. Donk nou jwenn ke yo defini la patience a yon premye nivo ki se vertu qui fait supporter les adversités, les douleurs, les injures et les incommodités, etc. Donk sa se premye nivo yo defini pasyans lan. E la nou kapab soulinye rapidman yon eleman trè enpòtan ki se sipò, ki se le mo supporter oubyen support. Sonje ke nou te di genyen twa eleman enpòtan anndan l ke nou kapab tou konsidere tou kòm twa vèti. Dezyèm nivo yo defini pasyans lan, yo di ke se constance, persévérance, à faire une chose, à poursuivre un dessein malgré la lenteur des progrès, les obstacles, les peines et les dégoûts. Sa se dezyèm nivo an, e sa ke nou kapab soulinye ladann ki trè enpòtan, se pèseverans. A note ke pèseverans li menm, se yon sinonim de pasyans ke li ye li menm antan ke mo sinonim. Twazyèm nivo, donk, twazyèm nivo an, nou wè ke yo defini pasyans lan tankou trankilite, calme, sang-froid avec lequel on attend ce qui tarde à venir ou à se faire. Donk, sa a li menm, nou kapab soulinye nan twazyèm nivo sa a, atant. M panse ke se ka de figi ki pi familye ansanm avèk nou, paske depi nou tande pasyans, nou wè se tann, nou wè se atant, nou wè gen atant, nou wè se tann, se ret tann. Donk sa li trè familye avèk nou, men de lòt eleman sa yo, yo fè pati, yo antre anndan pasyans lan tou, e yo menm, yo trè enpòtan. Nou pral eseye antre pi fon. Apot Jak pral montre nou ke pasyans lan gen yon travay ekstraòdinè ke l sipoze fè nan lavi nou, padesi de tout sèvis ke n ap fè nan lavi ke n ap mennen avèk Bondye an. Sa vle di nan jan ke n ap sèvi Bondye an, men gen yon travay espesyal ke pasyans lan dwe fè, li dwe konplete, akonpli nan nou. Donk nou nan Jak premye, vèsè 2 a 4. Li di, Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis sans faillir en rien. Aksan sa ke li mete sou pasyans lan la a, pou l montre w ke gon dènye travay, pasyans lan dwe e konplè nan nou, dwe vin fè yon travay konplè, vin konplete tout travay yo nan nou, dwe byen akonpli nan nou, èv pasyans lan. Nou pral pran egzanp sa, nou pral wè egzanp sa pi devan avèk Jezi Kris li menm, ki se Senyè nou an, ki se Mèt ke nou ap swiv lan. Ok, kounye a l ap antre nan premye nivo ke yo defini pasyans lan. Yo di se vertu qui fait supporter les adversités, les douleurs, les injures et les incommodités. Donk pou sa, nou pral bezwen pran kèk egzanp nan Bib lan pou nou kapab sipòte sa. Premye egzanp nou genyen e nou wè tou nan vèsè 2 an, e tèks ke nou fèk sot li pou apot Jak lan, li wè li pale de e se pou nou gade kòm yon sijè de jwa konplèt divès eprèv ke nou kapab ekspoze a yo menm nan. Jak premye vèsè 2. Donk depi w wè gen eprèv, donk li kapab vini sou fòm de doulè, li kapab vini sou fòm advèsite, enji oubyen enkomodite. Donk la, e pou w wè li lye sa a ansanm avèk pasyans ke l pral pale pi nan vèsè 3, 4 lan, ki dwe fè yon travay avèk nou. Donk, jiske la, nou wè ke Labib te ka dakò avèk definisyon premye jan, premye nivo ke diksyonè yo defini pasyans lan, ki li. ki lye pasyans lan avèk doulè, lè w genyen aptitid pou sipòte doulè, pou sipòte advèsite, enji ou enkomodite. Donk, se sa ki fèt la avèk apot Jak. Nou pral pran kèk egzanp. Nou genyen Jòb. Jòb se yon pafè egzanp de sèvitè ki te pasyan nan doulè. Nou konnen Jòb te frape a plizyè nivo, oubyen si pou nou ta pa di a tout nivo yo menm, nan fanmi li, youn nan bagay ki pi chè a li menm, e madanm pitit, nan byen li, nan richès li, e menm nan pwòp kò li, nan pwòp sante li. Jòb te frape, men Jòb te pasyan nan doulè yo, e nou pral wè egzanp sa, nou pral wè menm Jak pral mansyone pasyans Jòb nan doulè l yo, nan eprèv yo. Nou pral wè sa pi devan, ki k ap kore sa nou pral di an. Nan Jak 5, Nan Jak 5, vèsè 11, li di nou, Voici, nous disons bienheureux ceux qui ont souffert patiemment, vous avez entendu parler de la patience de Job, et vous avez vu la fin que le Seigneur lui accorda, car le Seigneur est plein de miséricorde et de compassion. Li di, Voici, nous disons bienheureux ceux qui ont souffert patiemment. Wè, l ap pale de soufrans, li di w pasyamman, moun ki soufri pasyamman. Epi li fè rapèl a Jòb, li di, Vous avez entendu parler de la patience de Job, et vous avez vu la fin que le Seigneur lui accorda, car le Seigneur est plein de miséricorde et de compassion. Donk, Jòb se te youn nan bèl egzanp sèvitè ki te pasyan nan doulè l yo, nan doulè ke li te genyen, eprèv ke li te genyen pandan ke li t ap sèvi Bondye. Donk sa trè enpòtan frè m avèk sè m yo. Yo di tou ou ka bezwen sipòte nan advèsite. La nou pral pran kòm egzanp e David. David se te yon bèl egzanp nan moun de sèvitè ki pasyan nan advèsite. Poukisa? Paske nou konnen David te genyen Sayil anfas li. E Sayil ki konnen ke David te vin, ta pral vin wa e pou ranplase li, Sayil te vrèman trè amè e kont David. E David nou pral wè ke a plizyè repriz li jwenn opòtinite e sou Sayil, men li pa oze leve men l sou Sayil, li te pasyan pandan ke Sayil te yon veritab advèsè pou li, fas avèk e vizavi de pwomès ke Bondye te fè li pou li ba li e twòn nan e sou pèp Izrayèl lan. E nou pral wè, malgre Senyè an te gentan bay David pwomès wayòm nan, paske Samyèl te gentan wenn li wa, Samyèl gentan wenn li wa e se pa òd de Senyè Jezi e Bondye, de Bondye menm ki te di ke e al wenn e David kòm wa. Men ou wè malgre sa, li pasyan nan advèsite an e sa t ap yon avantaj pou li. Paske se ta li ta konsidere se yon viktwa. Bondye gentan mete m wa, men vrèman vre l pwouve m wa, men m jwenn advèsè m nan tonbe nan men m la, ban m kouri tiye l. Non! Li pasyan, li di, m p ap leve men m sou wen Senyè an konsa. Donk, li te montre pasyans nan advèsite an. Donk, sa a, se yon jès ki te trè enpòtan e nou konnen Bondye te trè apresye konpòtman sa yo. Nou kapab bezwen sipòte tou nan enji ak nan enkomodite. Sa ankò, nou kapab toujou konsidere David kòm yon bon egzanp nan enkomodite. David, non sèlman pou l te rive jwenn pwomès Bondye an, pou l te rive sou twòn nan, li pase anpil mizè. E menm apre ke li fin pran twòn nan, li te rive yon moman kote ke li oblije dezète, li oblije ap mache nan raje. La nou nan 2 Samyèl 15, m kwè, se kote ke pwòp pitit li leve kont li, Absalòm. Alò, se te Bondye ki te kont li, paske nou konnen David te fè yon erè, li te peche e avèk fanm Ouri an, e Senyè an te di l, sa w wè w fè an kachèt lan, m ap fè pwòp moun lakay ou fè l a gran vivwa. M ap fè w sibi l a gran vivwa, wont sa a, m ap fè w pran l a gran vivwa, gwo midi, moun ap fè w menm bagay lan tou. Donk, sa te rive, Absalòm antre, nou nan 2 Samyèl chapit 15, si w pran li istwa a, depi nan vèsè premye, lè w rive nan vèsè 13, w ap wè David te oblije kite wayòm nan e pran raje pou li. Donk, se te yon veritab enkomodite pou David, men nou wè David te pasyan, pasyan ladan l. Nou genyen tou e apot Pòl tou, ki se yon bon egzanp de moun ki pasyan nan enkomodite, paske li te genyen de anpil vwayaj, de vwayaj misyonè ke li t ap fè trè frekamman, e souvan li retwouve l kote ke li an peril, li pran prizon, li manke fè nofraj, li nan grangou, li nan mizè. Donk, apot Pòl, e li di nou sa, se pou nou pran egzanp pasyans moun ki t ap dirije nou yo, moun ki kite bon egzanp pou nou yo, e nou wè apot Pòl se youn nan egzanp sa yo. San konte, li di nou tou, li di nou sa, li di nou menm, nou dwe sipòte moun yo. E gen plizyè vèsè ki montre nou fò nou ka sipòte. Li montre ke nou menm nou sipòte, e nou menm ki saj, nou sipòte moun ki mwen saj yo. Si nou t ap li la, selon pawòl apot Pòl nan 2 Korentyen 11, si nou t ap fè yon ti lekti, apati de vèsè 19, li di, Car vous supportez volontiers les insensés, vous qui êtes sages. Si quelqu'un vous asservit, si quelqu'un vous dévore, si quelqu'un s'empare de vous, si quelqu'un est arrogant, si quelqu'un vous frappe au visage, vous le supportez. J'ai honte de le dire, nous avons montré de la faiblesse. Donk, li montre w se kòmsi se te yon wont, si tèlman nou ta vle parèt fèb, men li konnen se yon vèti sa dwe lakay li. Nou sipòte nou menm ki saj, moun, nou sipòte moun ki pa saj yo. E nou sonje tou, Senyè nou an, li te di nou sa. Li di nou nan Matye, li lè nan tout diskou ke li t ap fè sèmon sur la montagne yo, rive nan Matye 5, 41, li di nou sa, li di fò w sipòte moun. Si yon moun ta vle w fè yon mil ansanm avèk li, bon, ou menm fè de. Si tèlman l montre w fò ke fòk pasyans lan an tèm de sipò li byen devlope lakay nou. E pa manke genyen vèsè ki pral montre nou fòk nou sipòte youn lòt, fòk nou pasyan nan sipò ke nou genyen, keseswa se nan doulè, nan eprèv ke nou genyen sou fòm doulè oubyen move moman, keseswa se nan eprèv nou genyen an tèm d'advèsite oubyen anvè pwochen nou, e sesi a tou lè nivo, keseswa se an fami, e se nan koup yo, moun ki marye yo, mari e fanm, e manman a pitit, pitit a manman, e frè legliz, e menm anvè payen yo, nou konnen ke fòk nou gen sipò. Kolosyen 3, 13, li di nou, se pou nou gen sipò, supportez-vous les uns les autres. Supportez-vous les uns les autres, et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Donk, li di nou sa. Donk, an tèm de relasyon moun ak moun, fòk nou gen sipò. Sipòte nou youn lòt. Gen vèsè ki di nou sa, tankou nou sot li l nan Kolosyen 3, 13 lan. Women 12, 12, li montre nou sa tou. Li montre nou sipò nan afliksyon yo, nan move moman yo. Li di se pou nou pasyan, nan lafliksyon. Li di, Women 12, 12, Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Donk la a, nou jwenn ke pasyans lan an tèm de sipò, keseswa w ap sipòte doulè, advèsite, enji, enkomodite, donk nou wè ke Bib lan kore li, li matche e ekriti yo dakò avè l. Lòt egzanp ke nou te di nou pral pran ki trè enpòtan pou nou montre ke sa apot Jak ap di an, nan lè nou te pran nan Jak premye vèsè, nan vèsè 3, 4 lan, nou te pran depi nan vèsè 2, nan 4 lan li di se pou ke pasyans lan akonpli zèv li nèt nan nou. Ou pral wè yon egzanp avèk Senyè nou Jezi Kris ke n ap swiv yo, frè m avèk sè m yo. Se li menm ki modèl nou. Se li menm ki premye modèl nou. Ou pral wè yon egzanp. Jezi Kris vini pou li te gen yon misyon pou l akonpli. Li te genyen pou l fè anpil mirak, pou l preche pawòl lan sitou, epi monte yon tim ki pou legliz lan kapab bati. Ou wè se nan misyon an, te tout pakou misyon an ki te genyen e bagay sa yo ladan l. Men pou l fini misyon an, apa de tout gwo bagay ke l te gen pou l fè, fè gwo mirak ke lòt moun pa janm fè, men ou wè pou nan fen misyon an, dènye etap sajès lan, dènye etap misyon an e ki trè enpòtan, se sa k fè m di nou fò nou veye avèk ti eleman sa. Ou pral wè ke se sipò ke l pral ye. Paske Senyè an, li pa pral nan fè mirak ankò. Li pa pral nan bay lòd voye disip ki te avè l ankò, non. Li pa pral nan resisite moun, li pa pral nan preche ankò, non. Li pa pral nan fè bagay sa yo. Nan dènye etap misyon an, li pral rete dousman pou li sipòte tout sa ke yo pral fè l sibi yo, selon sa ki te ekri. Ke se swa se te enji, e sesi li sipòte nan tout nivo sa n ta konnen yo la, sa w wè yo site nan premye nivo, ke se swa se doulè, ou ta di, e enkomodite, enji, advèsite, li sibi, li sipòte tout. Hein? Moun krache nan figi l, pase l nan betiz, fè vye blag sou li, fwete li, hein? Krache nan figi, souflete, fè vye blag, kale, fwete tankou yon timoun. Hein? Konbyen moun, konbyen nan nou ki t ap tèlman santi nou ofanse, ki t ap tèlman santi pèsonalite nou atent, hein? E kote nou t ap tout plim sou do nou ta ka leve. Non, Senyè an li sipòte, e li sipòte jiska lamò. E pa nenpòt kèl mò, lamò sur la croix, selon jan pawòl lan di nou. Donk, nou ka konprann jan apot Jak di an, fòk pasyans lan, li fin akonpli tout zèv nou nan nou, e sou fòm sipò an. E sesi a tout nivo ke l gen ladann yo. Donk, kounye a nou pral pase nan yon lòt nivo ke yo defini pasyans lan. Nan dezyèm nivo ke yo defini la patience, yo di ke se constance, persévérance à faire une chose, à poursuivre un dessein, malgré la lenteur des progrès, les obstacles, les peines et les dégoûts. Sa vle di se konstan, jan w toujou kontinye ap fè bagay lan chak tan. Ou konstan nan fè sa w ap fè an, ou pèsevere nan fè yon bagay, w ap pouswiv yon desen ke w genyen, objektif ke w genyen. Malgre pafwa gen lantè, gen li lan pou w wè yon rezilta parèt, gentan parèt sou ou, pou w gentan wè rezilta a sa w ap fè an. Malgre ou jwenn obstak nan sa w ap fè an, malgre pafwa ou jwenn pèn nan sa w ap fè an, malgre pafwa ou ka jwenn degou tou, oubyen sa w ta ka di dekourajman. Donk, se konsa yo, nan dezyèm nivo an, yo defini pasyans lan. Donk, nou te soulinye nan dezyèm nivo an, le mo pèseverans. E nou te di tou, pèseverans an swa, li se sinonim de pasyans. Ki egzanp nou pral pran? Premyèman, nou genyen legliz primitiv, yon egzanp ke nou renmen pran anpil nou menm. Nou konnen ke premye bagay yo di de legliz lan, yo montre, mete aksan sou pèseverans li. E li t ap pèsevere nan kat gwo pilye. Se nan pèseverans li, yo mete aksan sou kat gwo pilye. Li t ap pèsevere nan ansèyman dèzapot yo, nan ansèyman Senyè a. Sa vle di sa a fò w pèsevere ladan l. Ou konprann? Fò w vin nan reyinyon yo, paske yo te regwoupe yo ansanm pou yo tande apot yo. Fò w vin nan reyinyon yo. Yo t ap pèsevere nan kominyon fratènèl, yo t ap pèsevere dans la fraction du pain, yo t ap pèsevere dans les prières. Les prières yo fòk ou pèsevere nan mande Bondye sa w ap mande an, pa menm si pafwa l pran tan. Donk, fòk ou genyen pèseverans nan fè sa w ap fè an, nan chèche konesans pawòl Bondye an. Gen de bagay ou poko janm ka konprann, gen de bagay depi w kwè ou gen dwa poko ka konprann, men si w ap pèsevere nan ansèyman yo, epi au jour le jour Bondye ap fè w konprann. Gen de bagay gen dwa se li pran anpil tan Bondye anvan Bondye fè w byen konprann li. Men fò w ap pèsevere. Hein? Pèsevere nan kominyon fratènèl, nan fè byen, nan fè sa ki byen. Fòk ou ap pèsevere ladan l. Hein? Si w pa fè sa, w ap fayi. Donk, nou pral pran yon lòt egzanp, kisa Labib di nou. Nou pral wè. Galat 6, le verset 9, li di nou, Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable, si nous ne nous relâchons pas. Donk, depi yo di w pa sispann fè byen, se di yo di w pèsevere nan fè byen. Ban m pran yon egzanp avèk nou. Nou konnen dans le monde, les sages du monde, yo prèske devlope yon syans pou prèske tout bagay. E nan sans sa a, nan kesyon siksè, gen de syans ke yo devlope ki vrèman enpresyonan, ki vrèman ekstraòdinè pou tande yo. Mwen menm mwen etidye biznis, mwen diplome nan biznis pandan m vin isi an, donk, e mwen koute nan kèk nèg yo an tèm de biznis, an tèm d'administrasyon, an tèm de siksè, e mwen koute anpil nan mantò sa yo. Donk, kisa k rive? Gen youn nan saj du monde sa yo ki devlope yon plan d'action ke li rele effet cumulé. Men se yon veritab eprèv de pasyans ke li di li ye. Donk se kòmsi yo pwize, yo pran egzanp, nou konnen yo fè sa anpil vre, yo pwize, yo pran egzanp nan Bib lan pou yo kapab mete sou pye de plan d'action. Se sa ou ta di saj sa fè. Kijan li eksplike efè kimile a? Li di se yon pakèt ti aksyon piti ke w ap fè. Men fò w fè yo avèk konstans e dans la durée. Sa vle di fòk ou fè yo avèk konstans, sa vle di fò w ap pèsevere nan fè yo. Men sou yon dire de tan. Men li di tou, pandan w ap fè ti aksyon piti sa yo, aksyon yo tèlman piti ou p ap janm wè efè yo byen rapid. Se sa k fè yo di w fòk ou fè l sou yon dire de tan. Ou p ap wè rezilta a byen rapid. Li di se de bagay w ap fè, pa gen moun ki pral vin bat bravo pou ou, ou p ap jwenn yon gratifikasyon imedyat. Dayè se youn nan bagay yo di ke moun dwe absteni yo si w vle fè siksè, si w vle fè vrèman siksè a lon tèm. Yo di w donk, pa espere ke w pral jwenn yon rekonpans rapid imedyatman. Se sa sa vle di. M panse ke si yo menm yo ka mete sou pye yon mekanism konsa, yon plan d'action konsa, kèlkeswa jan l rele l, men w wè se yon eprèv de pasyans, konbyen plis nou menm ki genyen yon pi gwo siksè pou nou fè nan sèvi Bondye an, nan pwomès ke Bondye fè nou an, nou gen yon pi gwo objektif. Konbyen plis nou ta dwe genyen pasyans e nan tèm de pèseverans, pou nou pèsevere nan sa ke nou ap fè yo. Donk, anvan nou fini, n a pran yon ti anekdòt oubyen yon ti ilistrasyon ke saj sa te fè avèk sou kesyon, avèk yon kesyon ekonomi, e nan pou l te kapab ilistre byen plan d'action l lan. E m panse ke l ap trè enteresan, n ap vini a sa nan fen an. Donk, nou wè ke pawòl lan di fòk nou pèsevere, n ap mwasone nan tan konvenab, se si nou pa relache. Gen de bagay w ap fè kounye a, ou pa wè rezilta a vre. Gen de bagay w ap fè kounye a la, sonje jan nou te li dezyèm nivo an, definisyon an nan dezyèm nivo an, yo di w ap pèsevere, w ap pouswiv yon desen malgre la lenteur des progrès, ou poko wè sa w ap fè an vre. E yo di w malgre obstak, malgre pèn, malgre degou. Pafwa w ap fè byen menm anndan legliz, gen dwa gen menm frè, menm moun ou ka fè byen an pafwa vle dekouraje w. Ou konprann? Donk, ou ka yon ti jan degoute, ou ka yon ti jan vle dekouraje. Men si w pa al devlope syans Bondye an, pou w al devlope, gen de bagay pou w al devlope pwen pa pwen, pou w al pran yo pwen pa pwen, e nan pran pwen pa pwen pou w vin rive nan pasyans lan, pou w pran pasyans lan pou w devlope l, e lè w rive nan pasyans lan pou w antre anndan l, pou w pran eleman sa ki gen ladan l, ki gen ladan l yo. Premye eleman ki se sipò an, pou w rive sipòte moun ki pa konprann ou an, ki rann ou engratitid malgre w ap fè l byen. Apre sa, pou w ale toujou nan pasyans lan, pou w pran eleman ki se pèseverans lan, pou w kontinye pèsevere nan fè sa ki byen, e nan sa ki byen ke w ap fè an, oubyen nan fè sa ki byen sou kèlkeswa fòm nan, kèlkeswa jan w ap travay nan legliz lan. Hein? Epi tou, pou genyen pasyans, twazyèm nivo an ke nou poko rive ladan l, ki se atant lan, donk ou kapab echwe, ou kapab pèdi rekonpans ou. Donk pawòl lan montre nou fòk nou gen pèseverans. Pèseverans nan priyè nou tou. Hein? Gen de bagay w ap mande, fòk ou pèsevere ladan li. Tankou ou wè li la, e Senyè an li ban nou de egzanp. Li ban nou egzanp e parabòl e yon zanmi, si w gen yon zanmi epi ou al tcheke l nan nwit pou w di l a monchè m gen vizitè la, m manke bagay pou m resevwa l, ban m kèk bagay pou m resevwa li. Epi li menm li reponn, li di w ke m gentan dòmi monchè m pa ka fè anyen pou ou. Senyè an di si w pèsevere, si w pèsiste nan kò l, monchè, l ap leve pou l ba w tout sa w bezwen paske li wè ou deside w ap pèsevere, ou pa vle kite l dòmi. Pou l, monchè, l ap di, monchè, misye p ap kite m dòmi, fò m leve m ba l tout sa l bezwen pou m ka, pou l ka kite m an repo. Menm bagay pou jij inik lan tou. Jij lan pa pè pyès moun, men dam nan, ti sèvant lan tèlman kole nan kò l, li vin santi li enpòtine. Li di, non, monchè, m pa pè moun vre. Men dam sa tèlman kole nan kò m, m oblije fè bagay sa pou l ka ban m repo m. E se de egzanp ke nou viv, frè m avèk sè m yo. Mwen menm mwen viv sa. Pafwa gen de moun, gon moun ki konn tèlman kole nan kò w pou fè yon bagay pou li. Ou oblije fè bagay lan pou li vre, paske li tèlman kole nan kò w wi. Ou vin santi w jennen avè l wi. Pafwa bagay lan, ou konn pafwa di l non plizyè fwa, li pèsiste. Pafwa ou konn pa sou sa, se pa yon bagay ke w ta vrèman gon gwo pouse pou fè vre nan ou menm. Ou wè sa m di w? Men moun nan tèlman kole nan kò li, tèlman tching tching ou, epi ou fini pa fè bagay lan vre pou li, e tèlman moun nan kenbe w kout. Donk, se de bagay fò nou sèvi avèk eksperyans yo, frè m avèk sè m yo. Donk, pawòl lan vle pou nou gen pèseverans. Ezayi 40, 31, li di nou, moun ki kwè nan Bondye yo, yo p ap dezespere, yo p ap dekouraje. Se sa l di nou. Ezayi 40, vèsè 31, li di nou, hein, li di nou, Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Donk, yo p ap bouke nan sa y ap fè an. Ou konprann? Yo p ap kite sa. Hein? Donk, se menm jan nou menm fò nou pèsevere. Yon lòt egzanp rapidman, gade Kònèy. Kònèy se te yon payen ki t ap fè byen. Donk, nou wè ke l t ap pèsevere nan fè byen e nan priye Bondye. Paske w pral wè, se yon bon jou pandan l ap priye, w ap wè yon zanj debake sou li, epi zanj lan di, Bondye tande priyè w yo e li sonje byen w yo. Sa vle di se yon bagay ki t ap fèt sou yon dire. Donk li t ap pèsevere nan fè li. Li potko wè anyen paske se te payen l te ye. Donk li potko wè yon gwo rezilta. Li te toujou rete payen. Potko genyen gwo espwa sa kote payen vin gen yon gwo espwa an Jerizalèm. Alò pawòl lan pa rapòte tou si Kònèy te gentan jidayize alepòk, men se te payen l te ye, li potko wè yon rezilta nan sa l ap fè an. Epi se yon bon jou, efè kimile an travay pou li, nou wè yon zanj debake sou li pandan l ap priye, li di, monchè Bondye sonje, al li istwa Kònèy lan, n ap wè se sa zanj lan di, Bondye sonje byen w yo, sa vle di se yon bagay ki t ap fèt sou ladire. Donk, pou nou jwenn ke se li, non sèlman yo di w li t ap fè sa kontinyèlman, li t ap priye. Yon bon jou, se pandan l nan lapriyè menm, nan sa l t ap pèsevere an yon bon jou, epi li wè rezilta a, zanj lan parèt sou li pandan l nan lè l ta pral priye. Donk, pou nou jwenn eksplikasyon se lè l t ap priye an, n ap jwenn li, n ap pran premye kote n ap li an, n ap jwenn kote li sa fèt menm nan, yo eksplike sa k rive l lan, yo di se kontinyèlman l t ap fè sa, men pou w wè presizyon ke se pandan yon lè nan lè l pral priye, jan l te konn fè sa dabitid, jan l te konn toujou pèsevere, zanj lan parèt sou li, ou pral li pi devan, nan kote l ap eksplike apot yo, w ap konprann ke se pandan menm l ap pèsevere nan priyè ke l te konn fè yo selon abitid li, selon koutim li, selon woutin li. Epi zanj lan debake sou li, donk li di Kònèy men sa pou fè. Donk frè m ak sè m yo, se pou nou gen pèseverans, se pou nou gen pèseverans. An nou ale nan twazyèm nivo ki genyen pou pasyans lan. Twazyèm nivo ke yo defini pasyans lan, yo di se trankilite, se kalm, se sanfwa avec lequel on attend ce qui tarde à venir ou à se faire. Trankilite, kalm, sanfwa, avec lequel on attend ce qui tarde à venir ou à se faire. Donk la, nou gen, nou te di, jan nou te di nan o debi an, donk la nou kapab soulinye atant ladan l. M panse sa nou pa pral fè anpil tan sou li paske nou familye avèk sa. Tout moun konnen depi yo di w pasyans, ou gentan wè se tann yo di w tann, fòk ou ka tann. E nou bezwen sa tou pou l akonpli nan nou. Sa vle di fòk pasyans la akonpli nan tout nivo sa nan nou, fòk nou ka tann. Fòk nou ka tann wayòm Bondye an ki pran tan. Depi lontan ke y ap di sa, plis pase 2000 an. Donk se li fòk nou ka tann. Apot Jak pral di nou sa. Apot Pyè ap di nou sa tou. Donk se pou nou ka tann. Lè n ap priye Senyè an tou, pafwa fòk nou genyen non sèlman pèseverans lan, fòk nou ka tann. Ou konprann? An nou pran egzanp lan, oubyen an nou pran yon vèsè e anvan pou nou wè kisa apot Jak di nou, fò nou tann wayòm nan. Jak 5 vèsè 7, li di, Soyez donc patients, frères, jusqu'à l'avènement du Seigneur. Voici, le laboureur attend le précieux fruit de la terre, prenant patience à son égard, jusqu'à ce qu'il ait reçu les pluies de la première et de l'arrière-saison. Vous aussi soyez patients, affermissez vos cœurs, car l'avènement du Seigneur est proche. Li di fòk nou kapab pasyan pou nou tann Senyè an. Konbyen moun ki anndan legliz ki fayi nan pasyans? Menm si m pa di l fayi nan lafwa non konplètman. Pafwa moun nan la anndan legliz, men nan nivo sa pasyans lan, li fayi ladan l, li bouke. Se lontan ke gen pwomès sa, lontan ke l ap mande Bondye yon bagay, li poko janm wè l fèt. Li wè gen lòt moun ki genyen de temwanyaj, li wè gen lòt moun ki jwenn de delivrans nan men Bondye, men li menm, li poko jwenn anyen. Bagay lan pran tan, wayòm Bondye an pran tan, li gen lontan l ap priye, li poko ka jwenn anyen. Epi poutan, eprèv yo menm pa pran tan. Se eprèv sou eprèv, eprèv sou eprèv, se sòti nan yon eprèv, tonbe nan yon lòt eprèv. Konbyen moun ki fayi, hein, ki pali akoz de kesyon sa a? Paske pasyans yo a leprèv. Konbyen moun? E anpil fwa tou, moun yo pa konprann yon seri de bagay tou. Pafwa, moun yo wè, e jan w wè sa Jan eksplike sa nan efè kimile an, li di, nan efè kimile an, li di, lè siksè an, lè w pral jwenn siksè an akoz de ti aksyon piti sa yo ke w ap fè an, e sur yon durée de tan, yo di ke siksè an ap parèt boup, se kòmsi tout moun pral panse ke se yon siksè ke w fè yon sèl kou. E ou konprann ke w fè d'un coup du jour au lendemain. Poutan ke se pa vre, se yon bagay ke w ap travay a sou yon durée de tan, sou tout yon durée de tan. Se menm jan, pafwa gen anpil moun tou ki wè nan levanjil lan, ki kapab wè yon frè gen yon dimansyon nan Bondye, ki kapab wè yon moun jwenn yon delivrans nan Bondye. Li panse se yon bagay bripsoukou, wi. Pandansetan moun nan pa konn konbyen tan, konbyen fwa ou sou jenou, konbyen nwit ou pèdi, konbyen somèy ou kite, konbyen kriye ou kriye nan pye Senyè a, konbyen lam ou vèse, konbyen moman ke w pase nan solitid, konbyen pèn ou pote nan kè ou, konbyen fwa w ap pale nan kè ou, pafwa menm si moun pa wè sa w ap kriye nan kè ou oubyen w ap pale nan kè ou a Senyè a. Hein? Konbyen fwa ou pran jenou ou? Hein? Konbyen fwa, hein, jenou ou fè w mal? Moun nan pa konnen sa yo. Pou li menm, li panse ke se yon bagay du jour au lendemain. Se menm jan an. Se sa k fè moun yo, pafwa yo fayi nan atant yo, nan jan yo dwe pasyans lan dwe devlope nan nivo sa pou yo kapab tann. Si nou pran egzanp Izarak, Izarak se te yon bon sèvitè. Izarak priye Bondye paske madanm li te steril, en, pou madanm li kapab ba l pitit. Men lè w ap li istwa a, si w pa prete atansyon, w ap wè ke se yon bagay ki fèt byen rapid. Men poutan manti, pasyans Izarak te epwouve tou nan sa. Paske ou pral wè Izarak, se jis ke anviwon 20 tan ke l pral jwenn sa ke l te mande a. Sepandan, lè w li premye vèsè a, w ap wè yo di w, Izarak priye Bondye, Bondye egzose l, paske madanm li te steril, Bondye egzose l, li fè timoun. Men se lè w pral antre nan listwa, dans les petites histoires, les petits détails, ou pral wè ke Izarak pase anviwon 20 tan. M p ap di 20 tan nèt, men m ap di anviwon 20 tan, paske yo montre w a ki lè, ki laj li te genyen lè l pran Rebeka pou fanm, epi yo pral di w ki laj li genyen lè timoun yo fèt. Donk, si nou ta di ke se pa annik menm tan ke l pran fi an, l kòmanse priye, paske si kanmenm fò l pran yon ti tan pou l reyalize ke fanm ni genlè steril. Men yon ti tan tou ki p ap twò long. Donk, nou kapab wè, nou kapab konsidere ke sa se anviwon 20 tan ke Izarak fè lè l reyalize ke madanm ni steril, l ap priye Senyè an, e jiskaske pou Senyè an reponn li. E Izarak te yon bon sèvitè. Pa gen moun ki kapab di lekontrè la, hein, sans nul doute. Nou nan Jenèz 25, nou nan Jenèz chapit 25, apati de vèsè 19 a 26. Se pòsyon dekriti sa ke nou bezwen pou nou kapab montre sa nou di an. Se la n ap jwenn nan istwa, n ap jwenn enfòmasyon ke m fèk di nou la. Men n ap pran vèsè yo rapidman pou nou kapab wè sa nou di an. Yo di ke nan vèsè 20 an, Abraham engendra Isaac, Isaac était âgé de 40 ans quand il prit pour femme Rebecca, fille de Bethuel l'Araméen. Donk, li te gen 40 an lè l pran Rebeka pou fanm. Vèsè 21, Isaac implora l'Éternel pour sa femme, car elle était stérile, et l'Éternel l'exauça. Rebecca, sa femme, devint enceinte. La a, w ap di ke, o, se yon bagay ki fèt rapid. Se yon bagay ki fèt rapid. Lè w li vèsè sa a, se konsa w ap pran l, wi. Men poutan, lè w pral desann nan vèsè 26 lan, ou pral wè enfòmasyon ki pral montre w ke Izarak ki laj li vin genyen lè timoun yo fèt, w ap konprann ke anviwon 20 an gentan pase. Verset 26. Ensuite sortit son frère, dont la main tenait le talon d'Ésaü, et on lui donna le nom de Jacob. Isaac était âgé de 60 ans lorsqu'ils naquirent. Li te gen 40 an lè l pran Rebeka kòm fanm. Hein? Donk, li, timoun yo vin fèt jis lè ke li gen 60 an. Donk, ou ka konprann, anpil fwa moun yo wè yon moun gen yon delivrans, yo wè yon moun gen yon dimansyon nan Senyè an, yo panse ke se yon bagay ki fèt du jour au lendemain. Poutan, Senyè an se anpil travay li fè a moun sa a. Li kòmanse, li pran l lwen pou l vini pre ansanm avèk li. Donk, frè m avèk sè m yo, fòk nou gen pasyans, fòk nou ka tann. An nou pran yon ti egzanp rapidman de Bondye, pou nou wè kijan pasyans lan vrèman byen devlope kay Bondye. M konnen w pral di m, bon, e Bondye, bon, se Bondye, se nòmal. E ann pran yon egzanp, paske se li n ap swiv. E li di nou se pou nou menm jan avè l. Bondye tèlman pran pasyans avèk nou, pran depi o debi, avèk Adan e Èv, bavure fèt. Rive sou Kayen, Abèl, Kayen komèt bavure pi rèd, agrave bagay yo. Donk, Senyè an pran pasyans, li pini, men li aranje, li toujou bay chans, li kite la. Depi sou tan Noye, hein, Bondye gentan reyalize ke Lespri l pa ka rete nan lèzòm, li gentan reyalize, li wè ke kè lèzòm se plis vè le mal ke yo prale. Bondye gentan reyalize sa depi nan tan sa. M pa bezwen di nou, frè m avèk sè m yo. Depi nan tan sa, Bondye gentan reyalize sa. Malgre li fè yon delij, hein, li fè chans, li fè gras, li kite Noye, piske Noye te yon ti jan. Epi Noye vin repeple latè avèk fanmi l. Men Bondye gentan wè sa m di w, ke kè lèzòm vre, e pa gen bon pou yo, se plis vè le mal ke yo prale. Lè latè fin kòmanse ap repeple oubyen fin repeple, kè lèzòm detounen pi mal. Sa Bondye pral fè, li pral pran yon grenn moun pou l tire yon pèp de yon grenn moun, pou l ka rejte tout rès yo. Li pran Abraram, e de Abraram, li pral fè sòti, hein, le peuple d'Israël, ki pral rele l sèl grenn pèp pa l ke l genyen sou latè, epi tout rès moun yo, li pa konnen yo, lage san Dye, san espwa. E la ankò, malgre avèk e pèp sa ke l pran l tire an, pèp lan pa manke pa twonpe Bondye, plizyè fwa nou konn egzanp lan. Bondye pran pasyans, hein, Bondye sipòte nou. Nou wè jan pasyans lan a tout nivo yo, Bondye sipòte nou. Li pèsevere nan fè nou byen, paske li pran pasyans, li pa detwi nèt, li bay lòt chans. Hein, li, pèp Izrayèl, se pwofèt sou pwofèt, voye pwofèt sou pwofèt. Anpil pasyans, li pèsevere, voye moun al avèti yo. Hein, fè de bagay pou yo, pafwa delivre yo. Hein? Li pran pasyans avèk yo jiska no jou, pou rive jiska no jou, jiskaske l voye Jezi Kris vin mouri pou nou, epi li vin fè tout moun reantre nan gras lan, tout moun vin gen lib aksè. Bondye pran pasyans e li pèsevere, li sipòte nou, li pèsevere nan fè nou di byen, epi li gen pasyans tou pou l tann, hein, zèv ke l ap fè an, pou l ba l tan pou zèv lan akonpli. Paske ou wè apot Pyè pral di nou pi devan nan 2 Pyè 3, e apati de vèsè 9 lan, li pral di ke Senyè an pa tade vre pou l akonpli zèv li an e pawòl li an. Men l ap pran pasyans avèk nou paske l pa ta renmen ankenn moun pèdi. Donk, ou wè li gen atant lan tou lakay li pou l tann zèv l ap fè an, li pa prese, li pa presipite pou zèv lan kapab byen akonpli. Donk, e li di sa, li voye pawòl li kounye a, Jezi Kris vini, li bay Sentespri, e li pèsevere. Donk, ou wè se yon bagay ke l ap pèsevere pou l sove nou an. E li pran tan, li pran pasyans. Konbyen nan nou, si se te nou menm, lemonn pa t egziste deja? Bon, nou menm nan ti efò ke n ap fè, frè m avèk sè m yo, en, pafwa menm nou menm nou fayi pou tèt frè pa nou. Gen de bagay nou tande, nou santi nou ensilte, nou santi nou revòlte nan nou menm. Hein, si nou konsyan a tèt nou, an nou di sa. Pafwa nou konn santi nou revòlte nan nou menm. Gen de bagay ke w tande moun ap fè ki blese moralite kretyèn ou, ki blese la pudeur, la décence. Hein, ou konn santi w revòlte nan ou menm. Ou menm ki pafwa tou konn fayi, wi, ki konn fè ti bagay ki mal. Bon, Bondye li menm ki pa konn fayi ditou, ki se la sainteté menm, hein, li sipòte pou jiskaprezan limanite egziste kounye a, ò depi nan tan lontan li te gentan wè ke panse lèzòm se vè le mal ke yo prale. Konbyen si se te nan nou, hein, nou pa t ap ka tann tout tan sa a, latè t ap gentan, oubyen zèv lan t ap gentan fèt, oubyen latè t ap gentan disparèt nèt. Men Bondye tann jiskaske mwen menm avè w nou kapab vin patisipe nan sa. Donk, fòk pasyans lan byen devlope lakay nou, keseswa nan sipò, keseswa nan pèseverans, keseswa se nan atant. Jan m te pwomèt lan, ban m pran ti anekdòt ke saj di mond lan te bay lan, oubyen ti ilistrasyon ke l te fè an, pou nou wè kòman pasyans lan se yon bon bagay. Yo di ke, e saj lan ap pale, li di ke si yo ta ba w 3 milyon dola an kach, e yon lòt kote yo di w tou, e pou chwazi ant 3 milyon dola sa a avèk yon grenn santim. Nou konn sa yo rele 5 kòb penich Ayiti. Men, y ap ba w swa w pran 3 milyon dola an kach oubyen ou pran yon santim nan, santim nan sèl sa ke yo kapab di w pou li, se ke li valè l ap double chak jou pandan 31 jou. Kisa w menm ou t ap pran? M konnen gen moun ki t ap kouri di, a monchè, demen pa pou ou, sa k nan men w se li k pa w, yo kouri pran 3 milyon an. Men poutan ou pral wè pa la swit, se pasyans lan, se santim nan ki pral fè w genyen plis si ke pasyans lan byen egzèse lakay ou. E se si w pral wè tou lè 3 nivo yo nan ilistrasyon sa a. Donk, imajine w ke w pran 3 milyon an e yon lòt moun pran yon santim nan. Lè moun sa a rive sou 5 jou, paske yo di w valè santim nan ap double chak jou pandan 31 jou. Lè moun nan rive sou 5 jou, li gen sèlman 16 santim. Li poko menm ka achte menm yon pen. Bon, sitou nan peyi nou. Menm yon pen li pa ka ko achte. Moun nan ka twouble, li di, bon, pito m te pran 3 milyon an. Lè moun nan rive jiska 20 jou, nou soti nan 5 jou, li gen 16 santim. Lè l rive nan 20 jou kounye a, li genyen apèn 5000 dola, 5000 dola e pik. 5200, si nou ta di 5242, 5243 dola, si w ta vle awondi. Antouka, 5000 e pik dola. Epi lòt moun nan menm, ou menm ou pran 3 milyon dola, ou kontan. Men moun nan pran jiska 20 jou, li poko menm genyen yon bon bagay ki enteresan menm, yon bon ti kòb ki enteresan, e rete sèlman 11 jou. Se jis lè li kòmanse pran 25 jou, li kapab kòmanse renouvle nan refleksyon l pou l wè genlè gon ti espwa vre. Paske la li kòmanse nan 160 mil e pik. E se jis nan 29èm jou an, frè m avèk sè m yo, ke li pral rapwoche, rapwoche oubyen rejwenn 3 milyon dola sa a. An nou di ke li pral rapwoche l. Sou 29èm jou an, e sou 30èm jou an, li bat 3 milyon dola a, li depase l, e sou 31èm jou an, li bat 3 milyon dola a pi rèd toujou a pla kouti, jan predikatè nou Wilfrid renmen di l, a pla kouti. Ou ka konprann? E se yon mo franse li ye wi, lè w di a pla kouti a, yo di l tou an franse wi. Donk, li bat li a pla kouti avèk 10 milyon 737 mil 400 e pik dola. Swa 3 fwa 3 milyon dola ke moun nan te pran o debi an. Donk, nou wè pasyans lan ki efè ke l fè. Donk, nou wè moun nan, premye bagay, li sipòte ke l pa jwenn yon satisfaksyon imedyat. Ok, li dakò l pran santim nan, li kite ke ou pran 3 milyon an. Ou wè la, nou wè pasyans lan nan sipò. Dezyèm bagay, li wè pèseverans, paske efè kimile an, jan sa jan di an, se yon pakèt ti bagay ke w ap fè tou piti, ou poko menm ka wè enpòtans yo, men se aprè siksè an oubyen rezilta a pral eklate devan w. Donk, se pasyans, se pèseverans lan la, se kite, se double an. Chak jou, pèsevere nan double ti grenn santim nan. Kite l la pou l double, pou l double, pou l double, pou l double, pou l double. Epi atant lan, se pou rive vre pandan w ap double an tou, men fò w rive jiska lafen. Fòk ou tann jiska 31èm jou an pou wè ki valè, hein, chwa ke w te fè an, pasyans lan, fwi pasyans lan, pou wè ki valè ke li gen. Enben, se menm jan pou nou menm, frè m ak sè m yo. Gen anpil bagay ke n ap fè nou poko wè valè yo vre. Men, lè Senyè an va vini, nou va wè rezilta a va eklate devan je nou. Donk, si saj yo kapab itilize bagay ki ta pou nou, vèti ki nan Bib lan, pou yo mete des plans d'action, pou yo regle des bagay dans le monde, pou yo fè siksè, konbyen plis nou menm, nou dwe devlope syans Bondye yo nòmalman nan nou, lakay nou, jan pawòl lan mande nou sa, pou nou kapab fè siksè lavi etènèl nou, paske se la lavi an ye. Ke gras Senyè an kapab ansanm avèk nou plènman.